Mesye dam, kòman nou ye, nan fòm? Gon ti video m pral ba nou gade tou swit apre m ap eseye eksplike nou, m ap fè yon rezime pou nou. Gon dam ki di konsa, yon dam ki t ap eksplike sou entènèt la, gon dam ki t ap al nan Walmart, ki kwaze ak yon lòt dam ki sot o Brezil, ki di l ka priye pou li. M pa konn sa k fè dam nan pa ka priye pou tèt li li menm. Bon, Ayisyen gen mòd sa a, wi, ban m priye pou ou. Pa priye pou mwen, m gen kontak Bondye, m ka priye pou kò m. Kidonk, l aksepte priyè a, epi touswit apre, de priyè etan, dam nan di m, wi, m gen yon liv pou m vann ou, bagay sa yo. Lòt demwazèl ki yo t ap priye pou li a di, a, m pa enterese ak liv la, bagay sa yo, men l genlè pran liv la nan men dam nan, li feyte l. Epi touswit apre, li santi l pa twò byen. De pa twò byen etan, li antre nan Walmart la, li pale avèk moun, li di, a, gade, m santi m pa twò byen la, an ka ou yon bagay ta pase, rele anbilans. Epi de la etan, yo rele anbilans pou li, rele lapolis, l al lopital, tès yo fè pou li revele ke yo te dwoge l atravè liv la. Bagay frajil nèt. Men yon lòt scam ki pi danje toujou ke m konnen for sure si yo eseye l sou Ayisyen l ap bon. So ou menm, eseye pou wè si w pa ta pran ladan l. So sa se istwa yon moun ke li te share li sou TikTok lan tou, men se pa premye fwa ke m ap tande jan de istwa sa. Se pa mwen l te rive. So yon dam, manmzèl ale nan yon Walmart nan Florida la, l al achte, li t al shopping pou yon bagay byen detèmine ke l te bezwen. Pandan l anndan an, gen yon ti dam ki vini bò kote l, ki vin apwoche l, k ap pale avè l. Ti dam nan di l o wi, li se yon misyonè ki soti o Brezil, èske l ka priye pou li? Kounye a dam nan di l sure, paske dam nan se yon kretyen, yon believer, li di ok, yon kwayan, so dam nan di yes, ou ka priye pou mwen. So, yo kanpe la, yo priye ansanm, etc. Kounye a la, lè yo fin priye, ti dam nan vire, li ouvè valiz li, se te yon backpack ki te nan do manmzèl. Ti dam nan ouvè valiz li anndan Walmart la, l rale 2 liv, 2 liv sa yo kouvri nan yon plastik, men li di plastik yo te yon ti jan ansyen, tankou plastik yo te yon ti jan ize, ou wè ke se pa yon plastik nèf. Epi manmzèl di konsa, reflèks li, ok, kankou tout moun t ap gen menm reflèks la, se pou l pran liv la nan men manmzèl. Lè l fin pran liv la, l kenbe liv la, epi se lè sa k manmzèl di l konsa, o wi, se vann li ta renmen vann li liv sa yo pou 20 dola. E m konn wè moun k ap fè travay sa yo deja, yon lè gen youn ki te fè m sa nan yon bò yon store. Men m pa t pran nan men l non, m te di l no, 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 thank you. Men sa m pa t menm, sa pa t menm nan tèt mwen menm. So manmzèl di konsa ke reflèks li lè l fin pran liv la, epi lè sa dam nan, ti dam nan di l konsa, oh non, oh, m ta renmen vann ou liv sa pou 20 dola. Kounye a lè l wè ti dam nan se komès, se vann manmzèl bezwen vann liv la, manmzèl di, oh no, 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 thank you, thank you, m pa bezwen, m pa gen kòb sou mwen, mwen p ap achte liv. Kounye a la, ti dam nan just ouvè valiz la, li menm li just mete liv yo back nan valiz la. Manmzèl di konsa l pa menm pran l yon minit. Nan kèk segond li santi l pa byen. Lè l santi l pa byen, li pa byen, li pa ka kenbe tèt li, li pa konprann sa k ap pase l la, li pa ka kenbe tèt li dwat. Kounye a la li di, ah, li te gen panse al achte lòt bagay anndan Walmart la, li di ba l eseye pou l wè si l ka mache al pran sa l te vin achte a. Epi pou l ale, paske lè bagay konsa rive w, premye reflèks ou se pou w sòti, w al chita nan machin ou, pou w wè si w a ka repran kò w oubyen ale nan twalèt la pou wè èske w ka repran kò w. So lè manmzèl wè, ok, lè l pran de twa pa, pou l wè si l ale nan kote l ta pral achte sa l bezwen anndan Walmart la, li wè l vin ap pi mal. Men manmzèl, jan m di a, se yon kwayan tou, li di menm kote a gon vwa ki di l konsa, e, al chita, al chita, pa al nan machin li, pa al nan kote ki, pa izole tèt li, pa al nan machin li, al chita. Pandan l ap vire pou l ale, pou l al wè kote k gen moun, pou l al chita, paske gen yon bench bò famasi a, kounye a l di l ap prale pou l al chita la, li wè ti dam nan ki nan telefòn li nan yon aisle, ki ap text frantically. Manmzèl ap text, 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 kounye a la, li di menm kote a gon bagay ki klik nan tèt li ki di, ok, yes. Pa izole tèt ou, al chita yon kote ki gen moun imedyatman. So manmzèl ale pou l al chita bò kote famasi a ye a. Kounye a lè l al kot famasi a ye a, li chita, li santi li pa ka kenbe kò l, li pa ka, li just pa kapab. Menm kote a l di gon lòt vwa ki di l konsa, fè moun toutotou yo konnen ke ou pa gen moun avè w, ou la poukont ou. Paske se lè sa a tou, li vin reyalize, malgre l santi l pa byen, l santi l pral endispoze, li konnen ke si gon moun ki ap travay avèk ti dam nan ki just ba l whatever sibstans li ekspoze l avè l la, moun nan gen dwa antre anndan l, gen dwa di, oh wi, se mennaj manmzèl mwen ye, manmzèl just santi l pa byen epi l pran l al avè l. Paske se lè sa l reyalize ti dam nan most likely ap travay avèk yon lòt moun nan bagay moun k ap trafike moun yo. Epi moun nan te gen dwa ap tann pou l mache sòti deyò, pou l al nan machin li, ti dam nan menm ap text moun sa yo pou di yo men kòm, men a kisa l sanble, men kiyès li ye pou y al pran l, pou y al avè l. So lè manmzèl wè sa epi l al chita, gon moun ki reyalize lè l chita l pa byen, moun nan di l are you okay? Manmzèl di moun nan non m pa ok, mwen panse ke yo fèk dwoge mwen. Kounye a la, menm kote a yo rele sekirite, yo rele lapolis, ou konnen moun sa yo pa janm twò lwen Walmart yo, yo vini avèk Narcan ki se dwòg ke yo bay moun ki ekspoze a yon seri de lòt move dwòg, se yon medikaman, ann di pou m ka itilize langaj nou, ke yo bay moun ki ekspoze a yon seri de dwòg pou dwòg la pa gentan tiye moun nan, ok. So, lè yo vini, chans pou li, yo mande l, yo poze l tout kesyon, èske li santi l pa ka respire, chans pou li, li te ka respire trè byen, eksetera. So, yo rete, yo monitor li, lè yo al gade, li di konsa, li tèlman bwouye, bagay la, whatever sibstans ki te nan po liv la ke manmzèl ba li a tèlman bwouye tèt li. Sèl sa l sonje, ti dam nan te kout, li te gen cheve nwa. Apre sa, li tèlman vin bwouye, li confuse, li pa ka reyèlman dekri ti dam nan bay lapolis. Epi se lè sa ke wi, yo reyalize apre, m panse ke tès yo te fè, etc., ke yo te dwoge manmzèl. So, sa yo se bagay ki fèt anpil. Tankou si w pake machin ou la, ou vin ou jwenn yon 100 dola nan pòt machin nan, yon napkin stuck nan pòt machin nan, pa al pran l a men w, oubyen si w jwenn lajan 20 dola nan pòt machin ou, oubyen whatever, w al pran l a men w pou w al mete l nan pòch ou, most likely gon moun ki tou pre a k ap veye w, k ap gade w, paske yo konnen yo gon sibstans yo mete nan papye a, yo mete nan pòt machin nan, oubyen tou nan lajan an ke yo mete nan pòt machin nan, depi w manyen l, e dwòg sa yo vyolan, nou konnen an, vyolan, vyolan, depi w manyen l ou tou la. Ok? So, pa pran nan scam sa tou. E gen lòt toujou wi, gen moun ki konn ap pase nan yon seri de shopping center, epi yo di w konsa y ap vann pafen sa, èske w vle santi l? Yo flite l sou ou, ou menm w al santi l, santi w santi l la ou tou la tou. Anpil moun pran nan kou sa, anpil moun disparèt, e etc, etc. So, se mèt kò ki veye kò. So, apre ti videyo sa a, men sa k te rive dam nan. Se yon bagay yo rele o Brezil, scopolamine. Se yon sòt de yon ti poud yo mete nan yon liv la. Pa egzanp, pou moun gen dwa kwaze avè w, li di w konsa, e pitit mwen, li pòs ap tranble. Pitit mwen, li preskripsyon sa pou mwen non, silvouplè. Ou menm ki entelijan ou ye, nèg ki t al lekòl, ou pran preskripsyon ou li li, ou mete l bò figi w, epi sa w tande la, ou pèdi volonte w. Kidonk, sa moun nan mande w fè nan moman an, se li w ap fè. Gon lòt dwòg yo rele ankò, yo rele ketamine. Gon lòt yo rele BH, kòman? GHB. Gon lòt ankò yo rele, m pa raple nou, m ap met non an nan ti videyo a pou nou, dekwa pou nou kapab wè. Premye a li menm, scopolamine nan, se yon poud. Dezyèm nan li menm, se yon dwòg yo mete nan bwason. Pa egzanp, lè w al nan yon bar, m pa konnen fi w ye, yo mete ti dwòg sa nan bwason an pou ou gade. Y ap fè w sa yo vle baz. Y ap vyole w, y ap fè, gade, ou pèdi tout volonte w, ou p ap sonje anyen. Konprann? Sof lè ou rekonèt ou ka santi doulè nan kò w, an fonksyon de kisa yo te fè w. Konprann? Chaje mòd dwòg sa yo isit o Brezil. Kidonk, piske dam nan li menm, se pawòl la l te genyen, se temwanyaj la l te genyen, men nan videyo sa m pral moutre w prèv a lapwi kijan yo dwoge yon patnè. 3 medam, yo dwoge patnè a, pou wè patnè a mache an ti tiban, bagay sa yo la, l pèdi konesans, bon plaj. Epi sa dam sa yo fè yo menm, yo pran yon taksi, yo devalize misye, pran bous, pran tout bagay misye te gen nèt, epi yo pran yon taksi al fè wout yo. Ann swiv ti videyo sa a epi w ap wè. Velho, que recado meu! Diz pra minha companheira, seu amor não te esqueceu. Acabou de drogar eles. Olha lá, roubaram o cara, agora tá fugindo de táxi, ó. Doparam o cara ali na frente. Olha lá, vagabunda. Roubaram o cara. Cara dopado, tá nem conseguindo levantar. Fugindo de táxi, ó. Olha lá. Tampou a cara. Como é que o cara tá? Na areia, de cara na areia, com o olho aberto. Tá nem se aguentando, fi. Ah, a mulher dopou legal, fi. Chamar a ambulância pro cara aqui. Ih, cadê? No posto? Posto 9, ó. Posto 9. Fugiram de táxi. Antouka, mesye dam, prekosyon pa janm twòp. Lè w rive nan mòd peyi sa yo, frè mwen, moun nan, gen de moun ki pa rekonèt ou, ou wè moun nan gentan ap pase men sou zepòl ou, ah zanmi m, frè m. Non, m pa rekonèt ou, pa manyen m, frè m. Pa manyen m, pa ban m bagay pou m li, pa, mwen. Evite nan koze bagay moun ap vin ba w liv, moun ap vin di w, a, li sa pou mwen, m pa konn li frè m. Pa mande m li pou m, m pa konn li. Ou pa t voye m lekòl pou ou. Ka di, a, monchè, misye malelve. Degaje w. Ou pa malelve, al li bagay moun, frè m, gade. Se rete w ap rete konsa, w ap lonje tout sa w genyen bay, yo pèdi kontwòl ou, se fouye, yo vyole w. Nèg yo pa gen okenn pitye pou moun nan bagay sa. Gon demwazèl m sonje lè m te fèk vin isit, yo te ban m wè videyo sa, videyo sa m pa janm bliye l, bagay sa twomatize m. L ap twomatize m pou tout rès tan m rete sou latè. Yon demwazèl yo te bay ti pwodui bagay sa yo, li pèdi kontwòl li. Se pa gwosè tou nèg yo fè. Videyo sa twomatize m a mò baz. Pou wè gwosè tou nèg yo fè. Dèyè pitit mesye. Pakèt nèg pase sou li menm. Pakèt nèg pase sou demwazèl la. Antouka mesye dam, se te prèv la m te vin montre nou ke sa dam nan t ap di a se pa bagay li envante, se yon bagay ki reyèl. N a pran prekosyon a bagay sa.